Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la avèk yon nouvo videyo ki se yon kesyon youn nan fanatik nou yo poze nou sou chanje lide w, chanje lavi w sou Instagram. So, kesyon an se, pou ki rezon k fè tout moun ap trete m mal nan lavi m? Bon, jodi a, nou vini pou n fè w konnen pa gen okenn moun ki gen dwa pou yo trete w mal. Pou nou kòmanse pale, n ap salye tout moun, tout nouvo subscriber, and tout moun ki gade videyo nou yo, n ap di w mèsi anpil. Chanje lide w, chanje lavi w ap fè yon fason pou nou pote plizyè videyo pou ou chak jou ki pale de lavi a, espesyalman de bagay kòsimnado ki gen rapò pou wè ansanm avèk konsyans nou, nou menm lòm. Pou m kòmanse, m ap di tout moun, pa gen okenn moun kòsimnado ki ka fè w mal si w pa kite kòsimnado sa moun di afekte ou menm pèsonèlman, moun ki anndan w lan. Frè m, sè m, m ap di nou sa jodi a, nou tout nou gon moun k anndan nou. Nou vin sou tè a pou n tande tèt nou, pou n fè sa n renmen, pou n aji nan yon fason ke konsyans nou pèmèt nou pou nou viv, pou nou ka toujou anpè. Paske jan m toujou ap di l nan videyo m yo, Bondye egziste anndan nou. Si nou gen konsyans, n ap konnen kòsimnado kijan pou n viv ansanm avèk youn lòt. Si w ap viv ansanm avèk yon moun, please, mete moun nan kòsimnado nan pozisyon tèt ou pou trete moun nan nan yon fason pou ta asepte pou moun nan trete w bak. Li te mèt yon timoun. Paske moun ki ekri m nan, se yon timoun li ye. Si yon timoun ap soufri lakay paran l, and then ou ka imajine lè l antre nan yon relasyon pou l al jwenn menm efè a. Sa vle di, otomatikman ou vin twomatize paske fòk ou ta pran yon brek pou jwenn yon moun ki yon ti jan diferan. Men sèl konsèy m ap ba ou zanmi m, li pa janm twò ta, whatever sitiyasyon ou ye nan lavi a, ou ka toujou retire tèt ou ladan l. Men sèl sa m konnen, pa gen okenn moun ki gen pouvwa sa pou fè w santi ke moun ou ye a li pa ase. Bondye fè nou tout menm jan. Bondye renmen nou tout menm jan. E youn nan rezon tou ki fè m poko janm wè yon moun kòsimnado ki plis ke moun li ye a. Nan 24 èdtan si m mouri, kò m ap dekonpoze, menm bagay la pou yon lòt moun. Mantalite trete moun tankou fatra, li lè pou n kite sa ale. Li lè pou n wè tèt nou anndan chak grenn moun ki bò kote nou. Paske pou mwen menm, m panse se sa k vi a. Toutotan nou poko ka mennen yon vi konsa sou planèt la, nou pap janm ka jwenn pis n ap chache a. Paske tout pis n ap chache a anndan nou li ye. Nou pa gen konsyans, nou pa konn kòman pou n reyaji. Men si w twouve w nan yon sitiyasyon kote y ap maltrete w mal, manman w, papa w, fanmi w, frè, sè w, kouzen w, ou wè w poukont ou, m ap di w gon misyon sou tè a, Bondye renmen w. Si w twouve w poukont ou, pran kouraj. Di Bondye pou l pale ansanm avèk ou, tout sa k pou ou fò l ba ou l, paske w poukont ou. Paske lè w ap gade byen pou wè nan lavi a, nou tout ap soufri ansanm avèk yon bagay. Nou tout malad anndan nou. Nou tout, nou gon bagay kòsimnado ki pase nou nan lavi nou, ki fè yon enpak sou nou, ki chanje moun nou ye jodi a. Anpil moun pa ka trust moun. Anpil moun pa ka tande moun. Anpil moun pa ka konprann moun. Anpil moun pa ka fè yon konvèsasyon. Ou konprann? So, bagay yo anpil, frè m, sè m, m ap di nou, si nou twouve nou nan sitiyasyon sa yo n ap viv ansanm avèk moun sa yo, anndan lakay nou, nan vi nou, nan travay nou, nan tout sa n ap fè nan vi a, li pa twò ta, kòsi m ta di w, pou pran konsyans de ou menm, pou retire tèt ou nan yon sitiyasyon konsa si ou twouve w ke ou ladan l. Paske lavi a bèl, nou tout Nou sipoze enjoy vi nou nan fason ki apwopriye and then k ap fè Bondye plezi. Men kite yon lòt moun mete w nan yon pozisyon, kòmsi m ta di w, pou w santi ke ou pa ase de moun ou ye a, and then pou w toujou feel bad de ou menm, pou w toujou santi ke ou tris, ou toujou santi ke moun nan ap manipile w, ou ka sòti ladan l. E m ap di w sa, ou pa bezwen pè. Ou konprann? Lavi a gen anpil nan nou. Moun k ap ede w la gen dwa se pa moun ki bò kote w la. Men si w ret anba moun k ap maltrete w la, m di w sa yon jou kanmenm l ap pete fyèl ou. Lavi a gen regrè ladan l. Anvan w di kòsi m nan dous ou te konnen, panse ansanm avè sa a jodi a nan moman ke w ap tande videyo a la jodi a. M di w sa deja pran kouraj. Paske ou pa janm fè anyen ki mal. Ou ka imajine w, pafwa se moun w ap viv ansanm avèk yo a ki pa konprann reyaksyon w. E gen moun mwen konnen ki pa janm poze kesyon. Men tout sa w fè, moun nan toujou reyaji nan yon fason ke ou menm pèsonèlman ou pa ka konprann. Se moun sa yo e dyab yo ye. E mwen, jan m viv lavi m, m pa dwòl, m jis ap pwoteje feeling mwen, se konsa m wè l. Rezon fè m toujou apa, pou mwen menm m toujou panse tout moun ap viv pou yo, e mwen m ap eseye viv pou tèt mwen. Paske m vin reyalize tout moun konprann tèt yo. Tout moun konprann yo panse ke nou tout nou panse menm jan, men nou tout nou pa panse menm jan. Ou kab tchwe yon moun la pou yon bagay li fè, pou ou menm ou met nan tèt ou ke moun nan rann kont sa l ap fè a, e tandiske e pa vre. Moun nan gen dwa pa rann kont sa l ap fè. Men si w rele moun nan, ou chita ou mete l pale, enben nou di entèl, men kòman, men kòman, m panse dyalòg antre whatever moun li ye a, moun ki bò kote w la, enben si w fè l, sa ap kontinye relasyon sa w gen ansanm avèk moun nan. Gen moun ki chwazi pa janm pale nan okenn relasyon. E sa se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Frè m, sè m, met sa nan tèt nou. Pa gen okenn moun ki sipoze fè w santi ke w mal. Te mèt se yon moun ou nan relasyon ansanm avèk li, te mèt papa w, te mèt manman w, te mèt frè w, sè w, whatever moun li ye a. Moun nan te mèt kòsi m nan di w ap okipe w de A a Z. Depi kòsi m nan di w jan moun nan ap viv ansanm avèk ou a, ou santi ke l pa oke, pa kite anyen kenbe w nan relasyon sa. M pa kè si moun nan te bon sou kabann, m pa kè si moun nan te gen lajan. Posede tout bagay nan vi a. Paske ou ka posede tout bagay nan vi a, ou pa janm kontan. Paske si sa k anndan w lan pa kontan, whatever sa w ap fè nan lavi a, tout se kòve yo ye. Paske se sa ki lavi a. Lavi a nou vin la pou n enjoy, pou n viv vi a. But ou ka imajine w si w vann tèt ou ba yon moun jis pou opòtinite ke ou menm ou ka kreye pou tèt ou. Anpil nan nou pa konprann sa. But rezon k fè m ap pale de sa jodi a, se paske m vle pou tout moun konnen ke a konsyans yo pa gen okenn moun ki ka kontwole yo, ki ka manipile yo, ki ka fè yo santi ke yo malad, ki ka fè yo santi ke yo tris tout jounen, tout nwit. Gen moun mwen konnen, kou y al travay yo kontan, men kou yo nan wout yo pral lakay yo, yo gen tout pwoblèm ki egziste. Pou ki rezon ki fè l oblije konsa? Si m ap viv ansanm avèk yon moun, mwen deyò, sa vle di, m gentan jwenn twòp bagay ki boulvèse lespri m. Men si m pral lakay mwen, m sipoze kòmsi m ta di w prale yon kote ke m konnen m pral jwenn peace avèk tèt mwen, avèk nanm mwen, avèk lespri m. Gen kèk bagay k ap repete nan sosyete a, mwen panse kòmsi m ta di w se jan yo fòme nou. Si yo te ban nou yon chans sa a lekòl, kòmsi m ta di w kijan pou n fòme tèt nou antanke moun, paske mwen sispèk 1% moun ki gen lespri Ayiti yo se moun kòmsi m ta di w ki te gen yon bon paran ki fè edikasyon yo. Bon, aprè sa, tout rès mas pèp la, 99 pousan ladan yo, al lekòl. Yo met nan tèt yo ke yo fòme. Panse byen pou wè. Lè w pran yon moun ki fini lekòl, ki edike tèt li, ki okipe yon gwo plas nan sosyete a, kan se m nan di w majistra, gen anpil ladan yo ki fè ou wè reyaksyon yo. Peyi a gen moun ki fòme nan yon nivo. Men pou moun ki gen konsyans, pa gen. Sè m, si w ap tande videyo sa a jodi a, pran konsyans de whatever sa l ye a e asepte pase mizè ke w asepte mete tèt ou nan pozisyon kote ke ou jwenn yon moun ap fè w santi ke moun ou ye a li pa ase. Si w twouve w nan yon pozisyon jodi a, ou jwenn yon moun ap trete w mal, di tèt ou sa men, l ase. Pafwa se pale nou pa pale a moun yo. E si nou pale ansanm avèk yo, jan yo pale ansanm avèk nou an, n ap wè diferans lan. Paske pa gen moun pou pè nan vi a. Si gen yon moun pou pè, e tèt ou. Paske an reyalite, e tèt ou pè. Gen kèk moun k ap fonksyone ansanm avèk ou. Moun nan panse kan se m nan ou paske ou pa ba l repons se pa w pè l. M jis gen respè pou tèt mwen, m pa okipe w. Paske m pi gran pase w mantalman. Lè w gen konsyans ou pa reponn moun. Lè lespri w ouvè, ou pa okipe moun. Si ou santi kòmsi m ta di w tout sa moun fè w, itilize yo pou pran kouraj, pou gen enèji, pou swiv rèv ou. Pa okipe w de sa moun fè w, okipe w de sa ou menm ou dwe fè pou tèt ou. Pa janm bay sa moun di de ou menm enpòtans. Se sèl erè pou pa janm fè. Paske sa moun nan di a e li menm k ap panse avè l. Paske chak moun ki wè w panse yon fason diferan de ou menm. Ou ka imajine si w te kapab gen pouvwa pou kontwole sa moun panse, ou t ap fou. Paske chak moun wè w yon fason diferan. Se pou rezon sa ki fè ou pa sipoze okipe w de sa yo di de ou menm. Frè m, sè m, lavi a bèl. Èske w konprann kòman pou w viv? Èske w konnen kijan pou w renmen tèt ou? Èske w konnen kòman pou w pa okipe w de sa moun di de ou menm? Videyo sa se pou ou si w santi ke kote w ye a, kote w plase nan lavi w la, y ap maltrete w mal. Videyo sa se pou ou. Chanje lide w, chanje lavi w, paske depi w chanje lide w, tanperaman w ap chanje epi lavi w ap chanje. Ti konsèy sa toujou mete l nan panse w. Pa gen anyen ki mache san ide. Ide yon moun se sa sèlman ou genyen. Paske yon ide ka retire w kote w ye al mete w nan yon lòt pozisyon. Paske se toujou yon ide. Paske tout sa w wè se yon ide. Paske depi w tande tèt ou, sa vle di depi w chanje lide w, lavi w ap chanje. Mèsi anpil paske ou tande videyo a epi ou konprann. M ap di w frè m, sè m, pa gen okenn moun ki gen pouvwa sa pou maltrete w, fè w santi ke ou mal plis ke moun ou ye a. Mwen renmen nou anpil. M ta swete ou pataje videyo a ansanm avèk yon moun ou konnen k ap soufri nan fason konsa. Chanje lide w, chanje lavi w, swiv nou sou Instagram. Mèsi anpil. Whatever kesyon ou genyen an, text nou sou Instagram, n ap reponn ou e n ap make sure nou fè yon videyo nou pale de sa. Si ou vle nou tag ou nan videyo a, just ban nou Instagram ou, n ap tag ou ladan l. Mèsi anpil.